Mwen gen yon ti istwa m ap rakonte nou, men sa se yon istwa vrè ke l ye. Jou ki te 31 me 2020 an, nan zòn Pèleren, yon polisye ki rele Peterson Jean Baptiste, ki te gen yon ti bouch louvri avèk yon ajan sekirite. Ebyen, fòk mwen di nou, Peterson Jean Baptiste mouri avèk 2 bal nan kò li ki sòti nan zam sekirite sa. Paran Peterson ki pa t gen gwo mwayen pou te kouri fè antèman, te fè anpil demach, men demach sa yo te rive vèn jiska jounen jodi an. Se jis nan dat 26 jiyè, donk 2 mwa aprè, yo resi jwenn otorizasyon pou leve kadav polisye Peterson. Men nan jou 27 jiyè a, kote yo pral leve kadav la, lè yo rive nan mòg la se gwo etònman lè yo aprann ke nan nwit 24 pou 25 jiyè yo te jete kadav sa. Nan sans sa n ap mande kote otorite lapolis yo ki fè yon mòg kapab pran otorite l pou l jete kadav yon polisye pou l ka jwenn plas pou mete lòt mòg, lòt kadav ki ka peye. N ap mande pou direksyon jeneral.